Se PDG Zwing Production, èske ou ka pale nou de Zwing Production? Kòm ou fèk di l deja, non m se Wesner Calix. Zwing Production se yon pwodiksyon ki sanse la lan Okay pou pwodui film ayisyen. Men lan ki film nou menm nou te vle pwodui, se sanse nou baze sou film aksyon, se lan sa ke nou vle espesyalize nou. Ok. Donk, e ou menm, èske ou se moun Okay? Donk, ou t ap viv Okay? Bon, m kapab di m se moun Okay, pou ki rezon? Paske si manman m se moun Okay, papa m se moun Okay, ki sot Pòsali, m sanse moun Okay, men vrèman, mwen fèt, e jan m di an, m fèt Pòtoprens. Lè m rantre vin fè vakans, so m pran feeling lan vil lan. Okay se yon kote ke m renmen anpil pou sekirite, epi pèp Okay la sanse konprann mouvman an. Bon, m pa moun Okay, men kounye a m natiralize pou moun Okay. Ok, nou konnen genyen Mechan Dou ke ou reyalize. Donk, poukisa se Mechan Dou fim nan rele? Rezon ki fè l rele Mechan Dou, m pa konnen si ou wè postè a, ou kapab wè non an ale avèk karaktè lan vrèman. Men pou plis detay avèk enfòmasyon m kapab di, si w wè film lan, w ap deja sanse konprann pou ki rezon ke l rele Mechan Dou an. E film sa pou reyalize l, donk konbyen tan sa pran w e kiyès ki ekri senaryo a? Senaryo la se mwen menm ki ekri l. Bon, pou reyalizasyon film lan, li pran anpil tan. Pou ki rezon? Paske, kòm nou di, kòm tout lòt peyi yo, lè y ap fè film, yo konn pran 2 zan, 3 zan. E nou menm, nou sanse pa fonksyone vrèman avèk pwofesyonèl. So, li pran nou 3 zan edmi. 3 zan edmi an, se pa vrèman tan li pran pou nou sanse choute, pou nou sanse filme. Tounaj la, nou kapab di li pran 4 mwa, ozanviwon de 4 mwa konsa. Preparasyon pou fè materyèl rantre, soti laba, plizyè, an nou di nou fonksyone avèk 9 machin, menm 6 motosiklèt, pou pase dwàn, pou tout ekipman nou yo, lè fini preparasyon ti mesye yo, e odisyon pou atis yo, nou menm bay seminè pou montre ti mesye yo kòman yo manyen zam, se pa mwen menm non, lapolis ki montre yo kòman pou yo manyen zam, paske nou pa ta renmen pandan ke w ap gad film lan pou wè zam nan mal kenbe. Tout moun ki jwe nan film sa, sa vle di tout pèsonaj yo se moun Okay ke yo ye? Bon, non. Nou pa moun Okay paske nou genyen tankou Fleurio Sylvie, demwazèl ki sou postè a, e tankou Wisler Pierre Louis ki sanse pwofesyonèl, Darline Calix ki sanse pwofesyonèl ankò. E nou genyen, n kapab di ozanviwon de 15 pousan, 15 a 20 pousan lan atis yo ki soti Pòtoprens. Yo fè deplasman an, se jis pou yo te ka rantre pou vin patisipe lan tounaj la. Kisa sa fè w lè w Okay w ap gade yon chèn televizyon k ap pase yon fim ayisyen san otorizasyon antanke reyalizatè? Bon, nou ka di sa se yon dezòd li ye. Pou ki rezon se yon dezòd? San otorizasyon an, li pa bèl. Pou ki rezon? Pwodiksyon an, se pwodiktè a li menm ki pwodui film nan. Fò li gen yon, fò l rantre, ou konprann, fò li rantre yon montan pou ki rezon pou l ka pwodui lòt film. Si ke ou pran plezi w pou w pase film nan an dirèk, alò bon, ou pibliye film nan sou chèn televizyon, e se ke li menm li pa gen anyen ke l rantre ladan l, li pa lan avantaj li. Imajine w, ann pran egzanp sou Mechan Dou. Konbyen lajan ki depanse pou Mechan Dou reyalize? Èske si m ta fin pase l an grann premyè la demen si Dye ve, an nou di 7 novanm nan, epi aprè sa pou mwen an desanm, li sou chèn televizyon. Avan ke pèp la gen chans pou yo ta wè l ankò nan sinema. Imajine w, nou depanse dè milyon dola ayisyen jis pou reyalize film sa. Men kòb la, se pa yon kòb ke nou voye dan lè. Ou konprann? Fò piblik la ban nou sipò li. Chèn televizyon yo tou, fò yo ka ede nou pou yo sipòte nou nan sans sa. Pou yo pa fè dezòd sa, paske li pa lan avantaj nou youn. Paske depi pèp la, depi pwodiktè a li menm, li pa pwodui, li pa fè fim ankò, kisa k ap vin pase? P ap gen fim ayisyen pou yo pase sou chèn televizyon yo. E kisa w ap di yon moun ki lakay li kounye a la ki di bon li pa prale paske l konnen yon jou kanmenm yon chèn ou ka bay li kanmenm? Kisa w ap di moun sa a? M ta di moun nan fon jan m pa vin chache w apè zam yo, e pa vre. Sa ke, sa m ta di, se ke, tankou lan stil film, lan stil Mechan Dou an, pou film sa, l ap pran anpil tan anvan l soti pou sou DVD, fè kòb, e rantre kòb ki depanse an, men omwen, fò gon 50 a 60 pousan ki rantre. Pou ki rezon? Paske depans lan twò wo. Nou depanse pou n kreye pwodiksyon an, epi anplis pou n fè, pou n reyalize film nan. Sa vle di, film lan reyalize vrèman, men materyèl yo toujou la. Men fò w fè yon efò pou n ka pwodui lòt film. Nan sans sa, si w te vini vre, si w vini vrèman an desanm nan, oubyen pou 7 novanm nan, chans pou w vini lan lòt film ankò.